Gang, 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 gang. Nou deplwaye, nou deplwaye. Sa k pase chinwa, sa k ap fèt, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? M ap tann nou fè yon ti moute plis pou nou kòmanse pale. Jodi a nou pral fè yon bon ti pale chinwa, nou pral fè yon bon ti tap pale. E nou pral fè yon ti pale a tout team nan, tout team nan ap la, Chou Beatz, e Dre, Marcus, e nou tout nèt, Monty, G, tout nèg yo nèt ap la. Ban m fè yon ti tann nou, ban m fè yon ti tann nou, e paske m anvi remèsye nou, men fò m tann nou, fò m tann nou yon ti kras pi plis ke sa pou m ka di nou mèsi, pou nou tout la, pou nou tande. Paske n ap fè bagay wi deyò a chinwa. N ap frape fò. Ok, ban m tann li a 10 000. Ban m tann li a 10 000 pou m kòmanse. 10 000, 10 000, 10 000 n ap kòmanse chinwa. E nèg yo, mesye mete nou prè, mesye. Mete nou prè, mete nou prè, paske nou pral fè yon bon ti pale la jodi a. E m ap reponn kèk kesyon tou. M ap reponn kèk kesyon. M ap fè ti pale a chinwa yo tou, fè ti apèl. M renmen nou tou, m renmen nou tou, m renmen nou tou. Lanmou an, nou konn sa deja, nou konn sa deja. M pa menm bezwen, m pa menm bezwen di anpil bagay. 10 000, nou manke konbyen? Nou manke 300. Ok. Bon, chinwa, yo, yo, m pa gen mo pou m di nou, pou m di nou mèsi. Mèsi, e m te gentan konnen nou ta pral menm nan top 5. Nou t ap nan top 5 kanmenm, men dezyèm pozisyon la, jan n rete a, m pa t atann mwen a sa. Mèsi. Mèsi anpil, mèsi anpil. E m pral fè yon jan m koupe souf nou pou nan dezyèm sezon an. M pral tèlman ba nou bagay. E n ap rele anmwe, n ap di sètase. Twòp bagay. Twòp bagay. Paske m gen bagay pou nou. M gen bagay pou nou. M gen bagay pou nou. E nou kontribye pou sa, nou moutre nou la, nou vle sipòte, nou vle frape. Nou pral frape. Nou pral frape. Potko gen kriye, e kounya t pral gen kriye chinwa. Nou pral frape yo trè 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 fò. E sezon 2 a m vle ba nou bagay, bagay. Gade, yo, m tèlman gen bagay m anvi fè, men. Anfen, nou konnen m pa renmen pale, m pa renmen pale afè m. Paske gen, e pa nou sèlman t la. Gen lòt moun la. E pa nou sèlman k ap gade m. Nou p ap di sa n pral fè, men n ap vin, n ap, shit. Bon, m pa di anyen. Bon, m pa di anyen. Yo, mèsi chinwa, mèsi e E avan tou, avan tou, kòman n ap enjoy EP a, kòman EP a rive sou nou, ki mizik nou pi renmen? M konnen nou renmen Bruce Lee anpil. E sa w panse? Yo, sa w panse son mizik, e dayè apre live la, e m ap bezwen atansyon nou, m ap bezwen atansyon nou tout, nou tout, nou tout nèt an jeneral, e pa sèlman chinwa, tout chak grenn ayisyen, chak grenn ayisyen, e pa yon videyo t pral sòti, men sa w panse a, m bezwen nou fokis pou nou tout tande, pou nou tout tande, e m ap fè yon ti videyo, e kote m pral chante l, e m vle atansyon nou tout, ke chak grenn ayisyen tag yon ayisyen anba l pou nou tout tande, pou nou tande mesaj la byen. E jan m di ladann nan, petèt sa k gen konsyans yo a aplike. M espere ke nou tout ap aplike, ap aplike, e paske li trè enpòtan. Dre, Choubits e Marcus. Mete nou prè mesye paske nou konnen m pa konn m pa fin twò fò, m pa twò fò. Yeah chinwa, nou boukle e sezon 1 an la e nou sou iTunes toujou, nou sou tout platfòm yo. Kontinye achte, kontinye sipòte e pou nou rete kote n ye a, menm si m wè Khaled la, Khaled la mesye, misye pa vle ba nou devan non, misye rèd, ou konprann, misye la. Men menm si n pa depase misye, men n ap chita la dèyè l la, n ap ret la, ou konprann sa m di w. Epi sezon 2 a, nenpòt whatever moun li ye a, gade, anba, anba. N ap mete w anba. E chinwa nou boukle sezon 1 an. E tout bagay byen pase. E bon, nou ban m plis ke sa m pa t atann mwen a tout bagay sa yo. Ou konprann? E m te atann mwen a, m te konnen n ta pral fè bagay, men nou fè twòp, nou fè twòp, nou fè twòp, nou fè plis ke sa. E pa twòp non n fè, nou fè plis ke sa m t ap atann. Mèsi, mèsi anpil e m p ap janm sispann di nou mèsi. Pa gen mo pou m di nou mèsi. E mèsi a, jan m di nou an, m pral, se nan yon track pou m di nou tout sa k sou kè m. Paske pale la konsa, m pa, fò m eksprime l, menm jan lentwo, menm jan yon tèks anraje, ou konprann? Pou chak nan nou chita, n ap tande. Pou n tande frè nou k ap pale avè nou, k ap di nou mèsi pou pil lanmou sa, pou pil love sa. Paske lanmou anpil, lanmou anpil. Nou ka pa rann nou kont, nou ka pa rann nou kont, e on ti Ayisyen, on ti Ayisyen ki rive endepandan, ki rive la e se gras a nou. M toujou di, m toujou di, m toujou di nenpòt moun nan sa, whatever moun li ye a, e pa mwen menm, e pa mwen menm. Pwisans lan men, e nou menm. Pwisans lan se foumi yo, men menm m pa anyen. M pa anyen, m pa anyen, men pwisans lan se nou. Se nou, se nou. E nou ka pa rann nou kont kisa nou fè a, men yo, Khaled son, li koni dans le monde, men. E nou menm a, malgre nou pa gen aksè a kat de kredi, e pa nou tout. M kwè nan dyaspora gen 4 milyon, bagay konsa. A 4 milyon, m kwè tout 4 milyon an gen aksè a kat de kredi. E gad sa nou fè. Sa vle di nou son pèp lè nou trè patriyòt, lè nou di n ap sipòte, pa gen anyen, nou ka kanpe kont, nou ka kanpe kont lemonn, nou ka kanpe kont yon kontinan, kont nenpòt gwo peyi li ye a. Ou konprann, nou trè fyè, nou trè, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. E jan m di nou an, pa gen mo, pa gen mo. E kontinye achte, kontinye sipòte. Sezon 2 a, m pral ba nou plis bagay ankò, plis bagay pou, yo, sezon 2 a, m ap separe l yon lòt jan tou, pou nou chita, nou ka pran yon mwa, yon mwa nou chita n ap enjoy. E di depi n parèt la, ba nou entènèt la, wè nan nou te ba yon ti poz, ti bagay, ti souf. M espere peyi a byen. Mesye, m di nou sa deja, se pa manje m vin retire nan bouch pèsonn. E lè yon nèg fè siksè, m kontan menn, m kontan. Nou pa ka di nou janm wè men menm ap lè yon nèg soti yon bagay oubyen yon nèg ap fè siksè pou m monte m fè yon tweet oubyen m ap opine de bagay nèg la pou m eseye rabese l, pou m eseye paske m konnen m konnen ki tribilasyon nèg la pase nan studio, m konnen ki nwit li bat, m konnen nou nan yon HMI ki pa gen gran choz vrèman, pa gen anpil bagay mesye, pa gen kòb vrèman. Ou konprann, m konn ki nwit nèg la bat, m konn ki mizè l pase pou l ekri, ki reflechi l reflechi pou l ekri, m konnen konbyen nay li pase nan studio pou l fè sa, e m konnen imilyasyon l al pran nan men sponsor, etc. E pou l reyalize yon videyo. Lè nèg la soti yon pwodui, m nan menm domèn avè l, e men menm ki pral pran telefòn mwen, m pral fè yon tweet, a yon tweet pou m kraze tout travay sa l fè a. E pa vrèman genyen vrèman, e pawòl ka fè yon pakèt bagay. Sitou lè w gen yon fanbase ki anraje, ou ka, a yon tweet ou ka kraze bagay nèg la, ou ka kraze tout efò nèg la fè. Ou panse Bondye pral pran plezi nan sa? Non. Paske gen plas pou tout moun. Gen plas pou tout moun. W ap fè l, pran tan ou fè sa w ap fè a, enjoy li menn, fin manje, apre sa kite mwen menm m parèt pou m manje. Mwen pa ka fin manje epi mwen menm m parèt lè m vin manje a epi ou pran telefòn ou nan gwo kè a, gwo kè a li anpeche w, ou pa ka wè yon frè w k ap jwi. Non, fòk ou, non m pa dakò, e mwen menm ki pou manje. Non mesye, l pa ka konsa menn. Gen plas pou tout moun menn. E sa k fè Bondye fè Wendy, li fè ou menm, li fè HMI nou an, nou chak gon yon non, nou chak gon yon pwen fò, nou chak gon yon bagay nou fò. E fanatik yo renmen nou chak pou yon rezon, pou yon bagay nou konn fè. Men menm se dwa yo renmen m pou yon rezon. Yo renmen, yo renmen, e tankou ann pran egzanp Blaze One, Blaze One gen fanatik pa l. Gen fanatik pa l, pa pale yo, depi w ap pale yo de Blaze One, pa pale yo de Wendy. Paske yo Blaze One se afè pa yo, se pa yo a sa. Menm jan pou tout lòt nèg. Gen plas pou tout moun. E pa tout moun k ap renmen m. Tout moun pa ka renmen m, kiyès mwen ye? Jezi Kris, tout moun pa t renmen li, men menm tout moun a renmen. Non. Gen plas pou mwen, gen plas pou ou, gen plas pou, menm si gen 1000 atis, gen plas pou tout moun. Nou toule 1000 la ka sòti pwojè menm jou, menm tan. Il suffit ke ou asepte ke ap toujou gen youn k ap fè plis pase w. Epi, n ap avanse. Men depi ou toujou vle se ou k pou anlè, se ou, non, li pa ka konsa paske e pa ou menm. Kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Sa vle di men menm ki fò konsa pou m annik parèt boum boum epi m pa la, gwo bagay ap fèt. Non men, se plan Bondye mesye, nou pa ka devye plan Bondye. Ou te mèt te fè 2 milyon tweet pou eseye kraze sa k ap fèt la, ou p ap kapab. Paske se pa ou menm k ap fè. Lè sa ou pral annafè a Bondye, e Bondye lè sa ou kiyès ou ye? Ou ka annafè a, yo, mesye, li lè pou nou, li lè pou nou chanje vye mantalite sa a, men. Chanje vye mantalite a, paske nou nan HMI pa gen anyen. Pa gen anyen, men. Pa gen anyen. On nèg, si w pa met may la, si w pa met estrateji pou eseye viv. Sa k vin sove nou, e paske nou nan epòk stream. Kounye a la nou ka stream, nou ka fè lajan antre nan pòch nou. Nou ka fè lajan antre nan pòch nou, nou stream, nou itilize entènèt la pou nou frape. E Bondye fè tan chanje. Nou ka fè yon ti tchotcho. Ou konprann? Men fò met may, fò met estrateji, fò met bagay pou antre sa w ap antre a. E sispann viv dan le, si w ap viv dan le pase tou, ou pral toujou egri frè w. Pase tan chanje. Tan chanje, tan chanje, e pa menm bagay la, nou nan epòk stream kounya, nou nan epòk entènèt. Ou menm w ap kouri dèyè medya, menm medya kounya li menm se entènèt la l pran. Nou wè medya yo fokis sou radyo ankò. Afè kamyonèt, bis, bagay sa yo. Se te 2010, 2011, 2012, man. Epòk Barikad, Rockfam, epòk men menm m te gentan jwi nan sa tou, e Blaze One, Diorzy, tout nèg sa yo, yeah, nou te gentan jwi nan epòk sa. Men tan chanje, man, se pa menm bagay, afè fè mizik pou fè grenn mizik pou fè hit, n ap ret la, n ap mouri pòv. Ret la fè grenn mizik pou fè hit, pou fè hit, ou fè hit, ou al fè gig, ou al fè gig, ou pa wè gon kowona? Menm lè w gon mizik ou fè hit la, avèk ki lajan ou pral antre pou viv? Chanje bagay yo mesye, fè lòt estrateji pou youn pa egri lòt, pou tout moun manje, epi pou tout moun ap fonksyone, epi tout moun ap avanse ansanm. Nou pa ka, nou pa ka chen manje chen men, tout entèl, ah, m pa dakò entèl fè si, se men menm ki pou devan, fòk misye pa la, fòk se men menm ki pou nan plas la, non. Bondye bay chak moun yon plas. Li plase w la, li plase entèl la, li plase entèl la, e ou pap ka retire entèl la. Toutan li menm li pa deside, ok, kounye a se lè pou yon lòt pitit li fè yon bagay. Toutan li pa deside sa, ou pap ka fè anyen. Ou pral egri, gwo kè ap touye w kote w ye a, ou pap janm evolye, w ap ret la, ou pap fè anyen. Chanje l mesye, chanje mantalite a. Gen plas pou tout moun. Gen plas pou tout moun. Fò pa chache, fò pa chache e Wendy nan, ann di, nan PIC. Pa chache PIC nan Blaze One. Pa chache Blaze One nan Fantom. Pa chache Fantom nan Big Jim. Pa chache, paske nou chak gon pwen fò. Konprann? Si te gen menm menm sèlman nan rap la, li t ap raz a mò. Paske li t ap raz pou lòt moun ki ap chache lòt bagay, ki renmen, ki renmen, ou konprann, se Blaze One nan pou yo tande a, se Diorzy a pou yo tande a, se PIC a pou yo tande a. Gon on sèl gwoup de moun, sèl chinwa m yo t ap satisfè. Ou konprann, apre sa lòt nèg yo t ap bagay. Men ou menm ki fanatik e sa w renmen tande a, pa vin chache l nan mwen. Paske e pa li m ap ba ou, m ap toujou ba w Wendy, e Wendy m rele. Ou konprann? Ou renmen PIC, tande PIC, ou renmen Blaze One, tande Blaze One. Ou renmen, si w gon bagay nan mwen ou renmen, vin chache l. Ou konprann? Ou pa gen anyen w renmen nan mwen, ou pa tande m, w al tande atis ou a, ou sipòte atis ou a. Men se pa vin joure m nan k ap itil, li p ap itil ou anyen. Li pa pral fè atis ou a vin pran devan m. E nou ka di, gen yon bagay tou, lè n ap di, lè chinwa yo lage nan dèyè nou, lè fomi yo kòmanse mòde nou nan tout po tèt nou, yo pa anmède moun, yo pa anmède pèsonn. E sa fè m pa janm di anyen, depi y ap mòde nou, m kite yo mòde nou. M kite yo mòde tout moun, depi w anmède m, yo mòde w, yo mòde w. Paske yo pa anmède pèsonn. Men il suffit que ou eseye atake, kounye a la, la ou pral jwenn bagay. Ou pral jwenn bagay, tout nan glaj ou, tout anba pla pye w, tout nan po tèt ou, anndan tou zòrèy ou, e n ap mòde w. E lè n ap mòde w la, pa vin di m wi, pa la, non! Fò yo mòde w. Egoyis. Ou twò egoyis, monchè. Fò w pran kout dan. Men il suffit que ou te konnen, ann pran lòt egzanp. Nou pa konstate li toujou pi fasil pou nèg la pran telefòn li pou l fè yon tweet, pou l kritike. Mal la, mal la, li toujou pi fasil pou li, li pi alèz pou l fè l, ke pou l monte pou l di w felisitasyon. Nou pa remake sa? Ke pou l monte pou l di w felisitasyon man, bagay, ou konprann? Nou pa remake sa? Bon, ann di, m konn ap swiv, m konn ap swiv konfrè m yo. M pa pral pale de HMI ni de konpa, bagay sa yo, paske m plis gade, m plis gade. Menm lè nou pa tande m, m gade, m gade. Gen de live m konn bay, lè yo tag mwen ladan yo, m monte. Ki, ann pran egzanp, oubyen m al gade sou YouTube. Konfrè m yo, nèg yo goumen pou rap kreyòl. Se sèl diskou yo, se nou goumen pou rap kreyòl, nou batay pou li, nou si, nou sa, nou. Yeah! E m konnen nou goumen pou li vrèman. M konnen nou pran tribilasyon. M konnen gen nèg ki pran, ki dòmi deyò, gen nèg ki pran nan maji, gen nèg ki pran yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt imilyasyon pou rap kreyòl. Gen nèg ki goumen pou rap kreyòl vrèman. E m konnen. E m konnen se vre, diskou yo a se vre. Men si w goumen konsa pou yon mouvman, ou goumen anpil pou li vrèman. E kounya la ou vin wè yon moun nan mouvman sa ap fè gwo bagay, ap fè eksplwa, ap fè, ap fè, e pa kontan pou ta kontan. Fò ta bat bravo, se mouvman pa w li ye. Se pa lè yon eksplwa fèt mesye, se men, pa gade se Wendy oubyen pa gade se yon lòt moun ki fè l, men menm lè yon nèg fè l, men menm pa gade se entèl ki fè l. Se rap kreyòl. Se rap kreyòl. Apre se yon sèl bagay, men menm kòm se yon nèg menn, konpetisyon an menm sa m renmen. M di ok, misye fè sa, m menm m pral parèt, m moutre w pa t fè anyen. E konsa m fè konpetisyon pa m nan, men m kontan pou ou. M kontan pou ou. Si mouvman se mouvman nou li ye, nou goumen pou li anpil. E m panse si l ap fè, si l ap fè siksè, pe enpòt jan l ap fèt la, pe enpòt sa l ap fèt la, nou ta sipoze kontan, nou ta sipoze kanpe dèyè l, nou ta sipoze sipòte l, nou ta sipoze pouse l plis paske men menm, wi, se men menm, men li pral ouvè pòt pou yon pakèt lòt nèg. Bagay la ap vin pi fasil pou tout moun. Menm jan, menm jan, menm, menm, gen Masters, gen tout nèg yo te fè l anvan. Ki vin fè l, li vin pi fasil pou mwen. Gen Barikad, gen Rockfam, gen Easy One, gen tout ansyen yo nèt. Ki kounya la, li vin pi fasil pou mwen. Se menm jan la, kounya la, eksplwa ap fèt, l ap vin pi fasil pou sa k ap vini. Men, si chak nèg menn, fòk se mwen, fòk se mwen, fòk se mwen, si l pa mwen, m p ap bagay li. Non, menn. Li pa fè sans, menn. E nou lèd anpil, menn. Nou lèd, nou trè lèd, nou trè, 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 trè lèd, menn. Nou trè lèd. Pa ka gen tèt ansanm non, non mouvman. Pa ka gen entèl ap sòti, ou pa wè kijan nèg yo ap move nan state la. M ap pale de ameriken yo, nou pa wè kòman nèg yo ap fè bagay yo. Entèl sòti album ni an la, tout nèg sipòte, tout nèg fè lajan k ap fèt. Tout nèg fè lajan, ok, ta sa se pou misye. Boum, nou tout nèg ap push pou poum, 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 lajan fèt. Apre sa, lòt mwa, lòt la anonse, tout moun met ansanm avè l, poum, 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 lajan fèt. Men nou menm, non, misye bagay, men, li sòti pa l la la, he, nou pran telefòn nou, he, rrr. Men depi siksè ap fèt, nou tout quiet. Nou pa ka di krik. Menm nou menm ankò, nou vann tèt nou, men. Tout, depi e siksè, pèsòn pa di krik. Men kou gon fay pou nou pale, wè, tout moun pran telefòn yo, rrr, yo lage. Wè, monchè. E se sou nou, e se sou nou, gon pakèt jèn k ap pran egzanp. Se sou nou, se sou nou, se sou nou, paske nou y ap swiv. E sou nou y ap pran egzanp, menm si yo ta gon mantalite, nou menm si yo wè gon amoni antre nou, yo, petèt yo menm y a chanje, y a vin pran konsyans. Y a di, ok, ansanm, nou ka fè yon pakèt, nou ka fè plis bagay ansanm. Lè nou ini nou, men, gade sa chinwa yo ap fè la, men. 4 milyon, 4 milyon, 4 milyon, men m pa menm di 4 milyon, men kont, on, pou n kanpe chita dèyè yon album ki gen yon ekip gwo lejand sou li, yon ekip gwo ikòn, men ki, nou pa n ka fè yon pakèt gwo bagay, nou ka fè gwo, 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 gwo bagay, egoyis la. Yo, mantalite nou ki fè nou, nou pa ka fè yon pakèt bagay nan mond lan, nou ka fè yon pakèt bagay. Nou ka, nou ka, nou ka, nou ka. Nou ka fann, fann, wè jan Afriken yo fè bagay, wè yo rete la, afro yo a la, yo fè l vin mondyal la la. Nou ka pran rap kreyòl nou an, nou gade, nou ba yo nan figi yo. Tande chaplèt. E sezi ap sezi, gade, menm, anfen, men, tan pèdi, m gentan konnen, pale, pale pou granmesi, paske se konsa n ye, se konsa n fèt, men, e, si nou pa pran konsyans, si nou menm de nou menm, paske yon ekip gwo, yon ekip nèg ki, yon ekip nèg ki, bon, m pa konprann anyen, men. Antouka. Antouka. E sa k fè se kèlke moun k ap manje. Kèlke moun k ap manje nan etchanmay la, men. Entèl, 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 entèl ap fè siksè depi pakèt tan, epi entèl, paske l konprann. Paske l konprann kòman bagay yo fonksyone, li wè kòman tout bagay ye. Ok, nou nan etchèm chen manje chen. Nou nan etchèm chen manje chen. Kisa m pral fè? M pral antre nan chen manje. Non, man! M gen fòmil mwen, m ap fè, m ap fè, m ap fè, m ap sòti tèt mwen, m sòti tèt mwen. M kanpe konsa, chen manje chen, al rete chen manje chen. M rete, m poze m, m ret nan men menm. Ou konprann? Afè gen, ou pa, ou ka kontwole sou dwèt ou konbyen moun k ap manje, men konbyen moun k ap fè. La, nou, pa gen pèsonn ki ka bay manti, ki ka bay tèt yo manti la. Nou nan yon kowona la, kowona la se kraze l ap kraze moun la, e gig la, fòmil gig la la, e gen nèg ki sòti tèt yo e k ap fonksyone, men nou pran kou, nou pran kou, nou pran kou. E Bondye fè pou nou, li chanje bagay yo pou nou, nou nan epòk stream, man, e a entènèt la n ka use li, gen pakèt bagay ki ka fèt sou entènèt la. Men sa k vin pase, egoyis la. Egoyis la vin fè ke olye pou nèg la pwodui, olye pou nèg la travay, olye pou nèg la bagay, non. Nèg la pito al pwodui pou l vin bare w, pou l vin kanpe anfas ou. Tan pou l bay, pou l chache yon jan, ok, m travay. Men ki estrateji m pral parèt pou m parèt, ok, pou m fè ti kòb m ap fè a. Apre sa, nèg la vini, li fè ti kòb l ap fè a, epi men menm m parèt ankò, m retounen m fè ti kòb m ap fè a. Non, li pral travay pou m ka, e goumen, e goumen w ap goumen, e ben goumen. Goumen, men menm m ap fè kòb. Goumen, sa w vle m fè avè w, man. W ap goumen a tèt ou, man. Men menm, m ap fè kòb. E jan m di nou an, se entènèt la nou ban mwen, lè m parèt sou li, ban m, si nou pa vle, chak fòmil, chak gen plas pou tout moun nan, enben kounya la, nou mande m gè, nou pral fè gè. N ap jwenn bagay. Vannen, m ap vannen nou. Paske e li nou ban mwen. Fann m ap fann nou paske e li nou ban mwen, e li m gen. M ap fann nou. Mesye, e sa m te anvi di, men, e m kwè m di l, menm si gen, e si gon pawòl ke m di ki fwase yon moun endirèkteman, men, sorry, paske m pa vin la pou m blese pèsonn, m pa vin pou m blese pèsonn, pou m bay, paske m pa pale a pèsonn dirèk. Ou konprann, ou ka ap tande l la, paske pawòl gen pouvwa, men, pawòl ka blese yon moun, pawòl ka fè yon pakèt bagay. Se sa anpil nan nou pa konprann ki fè ke nou toujou ap pale, nou toujou. Gen de lè, men, si se pou yon bagay pozitif, yon bagay konstriktif w ap di, li preferab pou w fèmen bouch ou. Pou fèmen bouch ou, paske pawòl gen yon pakèt pwisans, men. Pawòl gen pwisans, men. Ou konprann? E m espere mesaj la rive sou nou, mesye. E m espere mesaj la rive sou nou. E kounye a la, bon, m pale a chinwa m yo pou sezon 2 a. Sezon 2 a, chinwa, e men sa k pral pase. La, nou gen tit deja, sezon 2 nou gentan la, e se prepare videyo epi planifye separasyon an, e pou m epate nou plis ankò. E nou anvi fè 5, 6 epizòd. E nou ka menm fè 6 menm. Nou ka menm fè 6 menm selon jan sa ye. E nou konn fòmil la deja. Nou konn fòmil la deja. M pral apre. Bon, tout summer a m ap avè nou. Paske m sou, ban m wè konbyen pwojè m ye. M sou 2. Yeah, m sou 2 pwojè. M sou pwojè Tony an. M gen 2, m sou 2, yeah, 2 track sou pwojè Tony an. Yo, pandan m ap di sa, fò. Yo, Tony, si w ap gade m la papa, e pa bliye m bliye w non, se ou konnen. Fò nèg jere, fò nèg jere EP a, fò nèg jere pwomosyon an, m pa bliye w. M konnen fòkè a k ap gade m la, e di misye k ap ba la, e misye, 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 m pa bliye w. M pa bliye w. Lòt la la, men, m ap talè, m ap jere tout bagay, pa enkyete w. E, yeah, m sou de bagay sou pa Tony an, summer a, nou gen EP a, e n ap jwenn mwen sou de bagay a Tony, e m gon lòt sipriz ankò, e ki dèyè an pa anraje, e ke nou pral kontan anpil. N ap jwenn bagay pou n enjoy nou. Apre sa, Didi pral antre tèt li, nou p ap tande men m ap travay. Nou la n ap travay, e, men ti mesye. Men ni, apre men m ap travay, men m pral fè yon gwo tan poz. Epi tout nèg men, on nèg resòti men. Pran afè w, fè sa w gen pou fè. Apre sa, ou fè ti kòb w ap fè a, ou fè ti manje w ap manje a men. Apre sa, yon lòt nèg bagay, youn kenbe, youn a, youn sipòte lòt. Epi nou frape, paske nou businessman, sa genyen men. Pa gen anyen non. Pa gen anyen non men, de pire en pire men. Bagay yo ap vin de pire en pire men. M ap gade pa egzanp men, Pastè Blaze, Pastè Blaze, m ap gade yon videyo ki lè yè. M ap gade Blaze men, Blaze k ap kriye men, sa, l ap kriye paske pou jan nèg yo fè peyi a vini avèk Gig. Nèg la di w li pa jwe paske se metye l, se li l fonksyone. Se yon nèg m tèlman renmen, e se yon nèg m kwè jou nou rann nou kont de talan misye, n ap sipòte l, n ap sipòte l, n ap sipòte l anpil men. Se yon nèg ki fè, kòman yo rele bagay sa men? Stand up. Se yon nèg ki fè stand up. Nou poko pran san nou pou n gade Blaze. K ap fè stand up, ki sou yon stage, k ap anime yon piblik.